Kap-Ayisyen, dezyèm vil peyi Dayiti, leve anba rèl flanm dife nan maten bonè jounen 14 desanm lan. Yon kamyon sitèn gazolin ta eksploze Okap aprè li ta fin tonbe nan yon kanal nan moman popilasyon nan zòn sila a, Samari, ta leve nan kabann pou bwote gaz ki vin de jou an jou pi ra nan peyi Dayiti. Plis ke 50 moun ta pèdi lavi yo sou plas e plizyè dizèn lòt blese. Premye minis Ariel Henry nan yon mesaj li pote sou Twitter di li trè dezole pou trajedi sila a e pwofite dekrete 3 jounen dèy nasyonal nan memwa viktim yo. L'ONU bò kote pa l pwomèt li p ap rete endiferan, l ap rete kanpe bò kote gouvènman an pou pote repons rapid rapid bay fanmi viktim yo. Rete branche n ap tounen ak plis enfòmasyon pou ou, pa bliye abòne si ou poko fè sa, se pi gwo mwayen pou sipòte travay n ap fè a.